Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè ou pral gad videyo sa. Se toujou yon plezi pou m antre lakay ou, pou m pote videyo pou ou. Pou m pale de swa de gwosès oubyen de ti bebe. Nan videyo nou jodi an, m pral pale sou kilè manman an kapab mete ti soulye oubyen ti sandal nan pye bebe yo. A ki laj bebe an mezi pou ke li kapab mete yo. Sèl sa m ap mande w, pa bliye abòne avè m, like, kite yon kòmantè, e sitou pataje videyo yo. A fè plis moun kapab konnen ti koze sou sante gwosès ki ap fè yon bèl travay nan kominote a. Li vrèman dekonseye pou n mete soulye oubyen ti sandal nan pye timoun nan anvan menm ke bebe an mache. Se vrèman dekonseye. Rezon an senp, se paske lè ou mete sandal lan oubyen ti soulye a nan pye timoun nan, anvan menm timoun nan fè premye pa l, sa vin rann ke timoun nan pran tan pou ke li mache. Sa fè timoun nan vrèman parese. E menm pafwa sa konn rive ke soulye an defòme ti zòtèy pye timoun nan oubyen talon pye timoun nan. Lè ke nou mete l anvan menm timoun nan fè yon pa an avan. Nou kapab mete li si timoun nan gen pou l al jwe nan lakou, sou lakou an, oubyen si timoun nan ap sòti pou on ti moman. Men kesyon kite soulye oubyen ti sandal nan pye timoun nan, pandan tout yon jounen, pandan l nan kay lan, se vrèman dekonseye, sa ap ralanti sou travay timoun nan. Pou menm paran, li vrèman enpòtan pou tann timoun nan fè premye pa a. Tann timoun nan gentan mache. Sou 18 mwa, 17 a 18 mwa se si, bebe a ap gentan mache, donk nou kapab kite soulye avèk sandal nan pye l, achte bèl sandal e bèl soulye, e sitou soulye ki pa twò sere l pou n fè chèlbè a ti bebe nou. Men avan sa, li pa vrèman konseye pou ke nou fè l. Youn nan bagay ankò, lè timoun nan pye atè, l ap mache pye atè nan kay lan, oubyen l ap rale pye atè, sa pèmèt ke li mache pi vit. Sa pèmèt ke li abitye avèk, talon pye l abitye avèk tè a. Sa pèmèt ke li fè plis mouvman e travay pi vit toujou. Mwen konnen gen anpil nan nou k ap tann ki lè bebe nou gentan ka mache. Sa ap vini trè byento. Rete branche, m ap vini ak lòt pi bèl videyo pou nou. Sèl sa m ap mande w, ede m pataje, silvouplè. Ede m pataje, ou menm k ap fè sa, di m sa nan kòmantè. Bye bye.